Hey guys, kòman nou ye? Donk, nou konnen deja, depi m vin la, m pote yon bòn nouvèl pou nou. Ok? Madi k ap 5 jiyè, Wen Christoo ap lage premye epizòd Deadline sou chanèl li an sou YouTube. Donk, Fedlame yo, Fedlovers, Fednation, m ap priye nou an gras, al bay Wen Christoo love lan. Donk, li merite l. Menm jan nou te konn fè l pou pwojè l te gen Regrè Lavi. Donk, se konsa, pou pwojè Deadline lan, n ap ba li sipò nou. N ap gade pwojè a, n ap pataje l, e n ap envite zanmi nou gade l tou. Donk, bay Wen Christoo love lan, li merite sa, e l travay anpil, e pwojè a se yon trè bèl pwojè li ye, paske li te eksplike li enpe. Donk, mwen se yon trè bèl pwojè. Mwen menm, pèsonèlman, m pral ba l love lan sou chanèl li an. Donk, mwen envite nou tout al bay Wen Christoo love lan sou chanèl li an, pou li ka fè pwojè a rive kote l dwe rive. M ap tann nou, guys. Bye! Hey guys, kòman nou ye? Donk, nou konnen deja, depi m vin la, m pote yon bòn nouvèl pou nou. Ok? Madi k ap 5 jiyè, Wen Christoo ap lage premye epizòd Deadline sou chanèl li an sou YouTube. Donk, Fedlame yo, Fedlovers, Fednation, m ap priye nou an gras, al bay Wen Christoo love lan. Donk, li merite l. Menm jan nou te konn fè l pou pwojè l te gen Regrè Lavi. Donk, se konsa, pou pwojè Deadline lan, n ap ba li sipò nou. N ap gade pwojè a, n ap pataje l, e n ap envite zanmi nou gade l tou. Donk, bay Wen Christoo love lan, li merite sa, e l travay anpil, e pwojè a se yon trè bèl pwojè li ye, paske li te eksplike li enpe. Donk, mwen se yon trè bèl pwojè. Mwen menm, pèsonèlman, m pral ba l love lan sou chanèl li an. Donk, mwen envite nou tout al bay Wen Christoo love lan sou chanèl li an, pou li ka fè pwojè a rive kote l dwe rive. M ap tann nou, guys. Bye!